Kisa nou konnen? Ou te mèt pale. Jodi a la nou t ap ri m anpil, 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 anpil si m ta moute machin m pa di nou sa. Wayy! Wayy! Mezanmi m moute machin! Ala gen moun ki pa t konnen si m konn moute machin. M ap di nou sa, m konn moute machin. E gran nèg m ye, wè aktyèlman la, mwen nan machin. Ala gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Kyèt! Sa fèk vini. Mezanmi m nan machin! Gen moun la k pral rayi m wi paske m moute machin, gen k pa ka moute. Chans pa m, don Bondye ban m wi, talan m genyen ki fè m ka moute machin. Eyy! Ah! Si w pa gen talan ou pa ka moute machin. Gen kèk bagay fò gen talan pou fè l. E la m di nou m bat nou an. Fò gen talan pou fè kèk bagay paske se pa tout moun ki ka ouvri yon pòt machin epi pou chita. Antouka la m pran yon taksi la, lè m desann la m pral fè gwo diskisyon avè l, m p ap peye misye. Ay mwen m se nèg ki bwav e makrèk nan tout sa m ap fè. E m mechan m gen zam. Ou konprann? M ap vini a diskisyon an pou nou. Lè y ap pale avè w wi. Amen.